Boutik Mizik. Konpa, raga, reggaeton, vodou. Boutik Mizik. Hip hop, jazz, rasin pou ou. Boutik Mizik. Gospel, rakanga, chansonèt, chouchou. Boutik Mizik. Afro, techno, dancehall pou ou. 27 pwotestatè sou ligne nan avèk nou. 27, kòman nou ye zanmi m? Ban nou ti nouvèl ou. E bonswa misyonè frè m, ayibobo pou ou, m salye w, m salye tout oditè oditris yo e m konnen gen anpil tou, anpil moun tou k ap swiv ou e nan entènasyonal la, m salye tout ayisyen an jeneral e m salye ti Japon k avè w, m salye tout ekip e staff radyo karayib la m konnen k nan moman difisil pa rapò avèk ensekirite, m salye yo e n ap di yo kouraj, anpil fòs nou konnen travay la difisil men se yon obligasyon pou n kontinye goumen egziste, limyè pou ou e m salye Malaika Malaiko m salye yo nou la frè m n ap goumen. N ap goumen, n ap goumen. 27 m konnen ke ou pa nan peyi an men gen anpil batay ki fèt sou plan mizik ou toujou ou te toujou sou beton an. Ki dènye lekti w de evenman ki ap pase an Ayiti la yo e èske se sa ki pouse w ekri mizik sa a ki pote non Dezakò? E m kontan kesyon an e n ap di e n ap salye anpil moun tou ki gentan fè m siy ki di yo branche. M salye nou menm lè m pa bezwen site non nou. Bon, premyèman, apwòch la li vle di sa l vle di a pa rapò avèk 27 jan w fè entwodiksyon e ki toujou nan yon lojik de kontinite de batay pou byennèt, e swa atravè mizik mwen, swa atravè e patisipasyon m nan plizyè aktivite piblik e ki mande yon sòt de revèy e konsyans sitwayen nasyonal. E se toujou nan menm objektif lan. E depi aprè albòm nan, m te sòti Yo Fè n Mal a tout videyo, s on lòt mizik sosyal ankò e ki te pouse n ankò ekri Dezakò pa rapò avèk lekti nou, paske nou menm kòm atis angaje, nou viv, nou fè lekti de konjonkti lan swa nasyonal e entènasyonal sou le plan politik pou nou kapab pozisyone tèks nou e reyaksyon nou. Poukisa? Paske nou nan yon lojik batay, nou nan yon lojik de batay pou byennèt. M panse fòk nou toujou gade e fè yon lekti de konjonkti lan. Se vre, m pa gen anpil tan depi m nan peyi a, w ap wè mizik sa se yon mizik ki te fèt depi pandan m Ayiti la, videyo, tout bagay. Sa vle di ke sa te pouse m potko menm rive nan konjonkti lan ki te rive nan nivo sa, men m te gentan fè yon antisipasyon sou konjonkti lan pou m te di ke nan sa nou ye la, depi n ap ensiste ladan li, men sa k ap bay kòm rezilta. Misyonè w konnen deja plis ke 12 an depi mwen menm kòm atis angaje, m toujou gen menm pozisyon. Petèt gen moun ki te ka panse e bezwen yon pòs oubyen 27 bezwen yon enterè politik ki fè l chwazi ap fè mizik sa. Men yo wè, aprè plis ke 10 an, moun nan nan espas piblik yo, dimansyon mounite nou ki fè n toujou gen menm pozisyon, e toutotan Ayiti nan sè, n ap toujou gen menm pozisyon. Ya. Pozisyon nou se fè rap pou nou pale pou moun ki pa gen vwa oubyen ki pa gen lavwa o chapit yo. E m toujou ap di sa, rap se espas pou nou revandike dwa nou, pou nou fè mesaj pase. E menm si gen anpil lòt nèg ki fè rap pou mete lajan nan pòch yo, se yon chwa ke yo fè pou yo fè de rap ke yo rele rap komèsyal. E poukisa chwa sa 27 pandan plis ke 12 lane? E poukisa chwa fè rap, rap sosyal, rap pou denonse, rap pou pale pou moun ki pa ka pale yo? Poukisa chwa sa? Se li menm 27 te fè pandan ke gen anpil lòt estil de mizik ke m konnen ou ka fè. Dayè ou te pwouve l sou albòm Rezistans lan. E poukisa chwa pou fè mizik sitou rap sosyal yo? Epi m panse ke ou fè apwòch la e rap e nan esans li, li gen sa e revandikasyon, sa vle di Se raj kont lapolis, se ankò yon zouti pou pèmèt ke ou menm ou isi w denonse sistèm nan. E nou konnen enplantasyon rap e sa n te ka rele swa rap politik oubyen angaje a, e pa mal, e Master D fè l, e Masters, tan dòt gwoup, e LSPS, LPK, e ou konprann, ou menm tou ou te fè l sou yon albòm ki te rele Desalin. M panse ke nou menm kòm moun, pa rapò avèk kote n sòti, swa nan lise oubyen nan espas inivèsite yo, e moun ki sòti nan katye popilè, avan tou nou rap pou tèt nou, nou denonse pou tèt nou. Le poukwa? Paske menm sa moun katye popilè ap viv la, e li n t ap viv. Mwen ak ou, nou janbe rigòl la pou nou sòti, pou n al lekòl, e nou fè fas avèk ti machann yo chak jou, nou fè fas avèk non enfrastrikti leta yo nan zòn kote ki pa gen dlo potab, zòn ki pa gen prezans leta, e nou konnen sa k rele yon majinalizasyon pa rapò avèk moun ki soti nan katye popilè yo. Nou viv li, e men sa li enkilke nou kòm moun, e anpil moun ki pase ki kontinye fè batay sa, nou menm nou fè kontinite a, nou pa premye moun k ap fè l, men nou ka ale nan yon nivo ki pi avanse petèt pa rapò avèk tèks mwen. Men m panse ke jodi an la, li enpòtan pou nou chak Ayisyen, e whatever sa w ta fè kòm mizik lan, men fòk ou toujou konnen ke jodi a si Ayiti bon, nou tout la n ap ka retounen vin fonksyone kòm atis. Jodi a la pa gen atis ki konfòtab pa rapò avèk Ayiti ki nan dezas sa a, ki nan klima ensekirite e ki ap kontinye e ki pa menm bay yon bren despwa. M panse se te sa m t ap denonse depi 2012, 10 ans de cela. E m t ap di ke Ayiti nèg yo di a diferan, Ayiti a pa Ayiti pa yo a diferan, men Ayiti ke mwen menm kòm atis ap obsève a, men kote l ap mennen nou. Ayiti bandi legal la, men kote l ap mennen nou. Ayiti sa pa gade m nan, men kote l ap mennen nou. Ayiti ki te gen mepri pa rapò avèk ti jèn ki nan katye popilè yo, men kote l ap mennen nou. Ayiti ki gen mepri pa rapò avèk ti jèn ki nan lari ap siye machin yo, men kote l ap mennen nou. Yeah, Ayiti kote moun t ap di sa k ap pase ti Site Solèy yo menm sa pa gade yo paske se Petyonvil yo rete, se wo Dèlma yo rete. Ayiti sa k t ap pase Matisan moun te di sa pa gade yo, yo menm se tèl kote yo rete. Men jodi a se te sa n t ap anonse paske lè m te di 2012 m fè lonje dwèt sou yo, si kidnapin ap fèt anndan geto se akoz de yo, si zam se mare nan geto fò n lonje dwèt sou yo. Men m te fè l 2012, men jodi a se la reyalite. Se pa la pwofesi, men se yon antisipasyon. Nou menm kòm atis, nou gen sa kòm kapasite pou n antisipe, gen yon lekti pwofon sou sa k pral rive pa rapò avèk konpòtman dirijan yo, konpòtman sosyete a. E se sa nou tout ap anonse moun yo jodi a. Yo te non Ayiti ki mele m, sa pa gade m, je m'en fous, e sa pa konsène m. Ebyen se li menm ki eklate nan figi tout moun. E se sa ki konsyantize nou kòm moun, kòm atis chak fwa n pran plim nou, nou pa chwazi fè yon modèl mizik k ap devalorize fanm oubyen ki hors de reyalite n ap viv la. Mizik m ap fè a, li pèmèt mwen viv. M fyè pou m di sa. M gen dwa pa gen kòb, m gen dwa pa mainstream, men mizik m ap viv lan, mizik m ap fè a, li pèmèt mwen siviv. Men se depann de disiplin. Viv, swiv. Viv lan de kisa? Paske mwen menm, avan tou kòm atis angaje, mwen metrize sa k rele la materyalizasyon, mwen metrize lajan. Paske m konnen ke se mwen pou fè lajan. E pou m fè lajan, genyen yon miltitid de mwayen m ka fè kreyasyon. E san ou menm konesan, ou konnen deja misyonè, m se yon nèg m ap fè rap, m envesti nan agrikilti, m te nan diri, sa vle di, Wi, wi, m ta pral poze w kesyon sa sou antreprenè a. M potko nan, m potko avèk antreprenè a, se a rapè a m t ap pale. Men wi, kòm ou fè parantèz la, ou ka tou pale de sa. Wi. Yes, se tout yon, paske mwen menm, m te bay tèt mwen yon angajman. Paske m te di ke sistèm nan gen de bagay misyonè. Lè se jenn gason yo sot nan katye popilè, ou gen mikwo sa a nan men w. Si w chita, ou kritike sistèm nan pou avansman l, ebyen sistèm nan di se paske misye pa jwenn, ebyen n al ofri. Yo al met bagay nan men w. Ki fèmen bouch li. Men se yon bagay yo eseye, yo eseye sou anpil jèn. Ebyen se sa sistèm nan te panse. A 27, ni moun w ap batay pou yo, ni sistèm nan li la, 27 se yon pòs li bezwen. Men aprè 10 an, 27 ankò toujou gade pozisyon. Gen moun ki te di a 27 sa avèk pouvwa, men jodi a moute yo, moun ki te nan opozisyon jodi a k al Ariel, m denonse yo, w ap tande yo nan tout mizik m sòti la yo. Se yo menm mwen denonse. M pa gen pwoblèm avèk yon endividi, yon avèk yon pèsòn, mwen gen pwoblèm avèk sistèm nan e tout moun ki chwazi al kolabore avèk sistèm nan pou m toujou denonse yo. E mwen menm fò m di w klè ke mwen menm m pa gen, m pa gon 2 mwa m kit m pa nan peyi a, sa vle di mwen viv tout bagay yo. Kòm jèn gason m chwazi m fè mizik e sa m antre kòm mwayen m envesti l nan peyi a pou m te siviv pou m pa t janm al ni al mande politisyen ni mande sistèm nan favè pou m te siviv avèk tèt mwen. Ou ka imajine w envesti nan plizyè bagay kòm jèn gason, kòm atis pou siviv, pou rete fas a sistèm nan. Men sistèm nan rive yon kote li kontrent ou. Tout sa w fè, se kòmsi w wè sistèm nan mete w. Sistèm nan anfas ou la, menm nan kominikasyon l pa vle nou pase. Mwen, wi, men w ap toujou jwenn sa. Men nou menm, nou la. E deplasman nou pa vle di nou pa la. Nou la e mizik e dezakò lan tradui reyalite a. Ok. Sa vle di 27, 27 ou deplase. E 27 gen pwojè toujou. 27 ou deplase ou pa nan peyi an, e se nan kad yon etid, se yon vizit, e avèk ki stati ou pa an Ayiti la, sou ki stati ou ye nan peyi etranje? Bon, e mwen deplase premyèman, m te gen nan kad yon pwojè avan tou, e answit m vin travèse Etazini tou, toujou nan kad batay la, men answit tou, e pa rapò avèk konjonkti peyi a, nou fon, nou fon, nou pran, nou pran kèk, n ap fè kèlke jou deyò, men ki pa demare nou avèk sa n ap fè kòm batay la, men se toujou nan kad aktivite batay nou pou n kontinye goumen. Men m panse ke jodi a misyonè, e se sa nou bezwen kreye kòm lide, e se fè konnen ke jodi a tout sa wè, tout moun wè k ap goumen pou kite Ayiti, se vre, men Ayiti a pa ka chanje san nou menm. E kèlkeswa kote a, ou ka toujou kontribye nan chanjman Ayiti a. E m panse jodi a, se sa pou n kreye, paske pa gen okenn moun k ap viv aleksteryè de peyi a ki pral alèz. Ou p ap janm alèz vre. Se lakay ou pou w alèz. Se sa k fè nou menm nou kontinye nan menm pèspektiv la pou n kontinye goumen e pou n kontinye di tout Ayisyen, se nou k pou chanje la, pa gen moun ki pral chanje l pou nou. Ya. E yon mesaj pou nou ta fèmen antrevi sa a, pou sa ki ap pase, ou menm si ou ta genyen, bon, m pa pral di mesaj, men si ou ta gen yon konsèy pou responsab ki pral gen pou pran rèn peyi sa a, moun ki pral gen pou dirije yo, menm si se yon tranzisyon, yon dezan ankò, nan fè nwa. Ki sa l konsèy la l t ap ye? Sa 27 pwotestatè a ta swete ki fèt pou nou sòti nan sa nou ye la jounen jodi a? E pou m reponn a kesyon sa, mwen menm, m panse ke tranzisyon pa janm fè Ayiti byen. Men menm nan sitiyasyon nou ye la, e se pa yon bagèt majik. M panse nou premye bagay ki enpòtan se konsyans. Men sou ang nou pati la, m pa kwè nou pati sou yon ang pou nou ale mye. E se tris m ap anonse l, se ankò e kriz la k pral ki pral andire plis e se plè a pral anpire pa rapò avèk modèl moun nou wè ki chwazi antre nan CP a e menm lè mwen menm m gen dezakò avèk CP a men mwen menm nan yon demach tou m pa nan yon demach menm jan polisye k ap di yo te mèt te chita avèk dyab pou yo ki pou chanjman Ayiti non m panse nou ka chita nan liy pozitif pou nou chanje Ayiti mwen menm sèl sa m ka di. Si w pa si w pa nan CP a ou menm ou nan ou nan ou nan kou kasasyon? Pa nan kasasyon paske ou pa nan konstitisyon e gen kèk tan la nou pa nan konstitisyon e piske nou ou prèske gen 10 an la pa janm gen eleksyon k fèt nan peyi a ou pa nan ou pa nan konstitisyon lontan men m panse sa m te vle di a jodi a m pa pral bwouye kat se CP a kanpe la a dabò m panse ke tout moun mete yo vijilan e nou pral se dènye zèl 4 nèg sa yo k pral jwe la tout nèg wè k nan konsèy la se dènye zèl 4 yo k pral jwe menm lè n konnen phtk avèk jovnelis yo yo anvayi CP a jodi a paske menm nèg ki t ap di yo pral nan kou de kasasyon. Ou panse sèlman phtk avèk jovnelis ki anvayi nou wè tout lòt sektè la wi lavalas la tou. Pitit Desalin la. Lè m di w sa, ban m di w, ban m di w, gen de kouran k ap mennen. Tout lè tande Desalin e Lavalas k ap jiskaprezan la. Se jovnelis nèg sa yo avèk k ap kraze peyi a, se yo menm. PHTK, Lavalas ankò te toujou nan jovnelis yo, paske yo te toujou gen. pòs, yo te toujou nan Jovenel. Sa vle di, m panse jodi a se yon konsyans, e m panse gen de seri de moun ki nan konsèy la, tankou Edgar Leblanc Fils, e menm lè w ka gen pwoblèm politik, men se yon moun, e ou pa pral kritike l twòp bagay. Men m panse tou, moun sa yo fòk yo mete yo a la wotè pou listwa pa jije, paske pèp la pa ka tann ankò, moun ap kite kay yo, e nou wè yo, e n ap di tout nèg ki gen zam nan katye popilè yo, jodi a, kòm nou di n ap batay pou pèp, mesye m panse bay pèp la yon souf, kite l viv nan katye a, sispann kouri dèyè moun yo, e n ap di politisyen sa yo, se pa kat blanch yo ba yo, jodi a la. Swete yo fè yon maksimòm pou tabli sekirite nan peyi a, pou pèp la evakye avèk aktivite l e pou ka genyen yon eleksyon pou yo ale nan pou yo pati sou rèy konstitisyon. Men m panse se sa e mwen menm m pa pral di m pral pwopoze lòt e bagay men m panse moun ki la yo ke yo chwazi pran angajman yo konn nan kisa yo prale, peyi a nan ensekirite, timoun pa ka al lekòl, moun grangou, ke yo pran tout fòs yo pou yo vin pote yon bagay, yon solisyon. Sinon, e c'est le pire, men mwen m pa gen twòp gwo atant de yo tou pa rapò avèk moun m konnen k ap fofile kò yo anndan konsèy la, les jovenelistes, e jodi a Lavalas, e phtk, paske phtk byen chita anndan konsèy la pou vin fè divèsyon pou ankò chita senkyèm vèsyon phtk, men m panse ke fòk moun ki pa nan demach phtk yo ki anndan konsèy la, yo fè meyè de yo menm pou yo pwouve ke pèp lan. Yo pote yon solisyon paske jodi a pèp la pa ka soufri ou menm jodi a ou pa lakay ou, ou menm jodi a kote ou konn travay nan radyo a, radyo a deplase poukisa paske gen ensekirite n ap di tout nèg ki gen zam nan men yo kite pèp la evakye e antre nan aktivite l ba yon lapè kite moun yo antre nan zòn yo ba yon kanmpo kite moun yo viv pou nou wè si a gon alemi twòp san koule nan peyi a twòp moun ap viktim. Mèsi 27 Dezakò se mizik ki videoklipe kisa nou ka atann ki pou ann di aprè Dezakò ki kisa fanatik 27 yo ka atann sitou te gentan soti albòm rezistans lan ou pat fè twò gran pwojè avèk albòm sa nou gen chans gen youn ou 2 videyo sou albòm nan. Wi bon album nan gentan album nan gen 3 video sou li e gen ale ale nèt gen se la n te vle rive e gon lòt video ankò e m panse e dezakò e m panse gon mizik la k rele nou pa bezwen zam s on mizik ki video klipe k ap sòti e n gen tan dot pwojè ankò e m ap di an pasan misyonè nou konnen fò nou di sa. Lonè rap kreyòl, kitseswa avèk Wendyy, kitseswa avèk pwojè FM nan, Fantom Bèdès e kitseswa tou avèk Don Guy tou ki gen albòm li k ap sòti jodi a. M panse li bon ke jodi a rap kreyòl e genyen yon van k ap soufle pou nou remanbre l. M panse m salye tout aktè, tout atis ki nan game rap la k ap travay pou nou remanbre l e m salye tout animatè yo tout ki tounen e ou menm ou te toujou la e tout animatè Arpens e. Nèg yo ale, nèg yo kite m la wi, nèg yo kite m la wi. Wè, monchè mwen m toujou site non kòm nèg ki k ap fè l e m konnen e frè m, m konn lanmou w gen pou peyi a, m konn sousi w gen pou sa. M ap di tout moun yo e misyonè m gon ti bagay, m gon bagay m pral lage la sou CP a, m ap bay tout moun yo randevou sou paj TikTok mwen e swa demen. E nou gon nou gon bagay nap anonse sou paj tiktok mwen nap di tout moun al abòne ak 27 rock-law HT sou youtube yo ka kontinye al gad videyo a kontinye bal view ni sou tiktok ni instagram 27 rock-law HT al abòne avè nou e nou gen yon bagay nap anonse sou paj la swa demen oubyen apre demen nap di tout moun one love e limyè pou tout ayisyen nap di kouraj fòs nan lanmou sajès lòt ayiti a posib e m salye tout kominote zansèt la pastè pas. Bonjou e m salye tout moun, tout ayisyen, misyonè m salye fanmi w e m salye tout ekip radyo karayib lan ki toujou kenbe nan menm lanse a n ap di limyè pou ou e mèsi frè m pou pou ti tan sa w te ou te ban mwen pou n te fè yon ti echanj avèk pèp la e avèk moun yo n ap di moun yo batay la ap kontinye nou kontinye ap etabli kontak avèk kominote ayisyen kote nou ye a pou nou toujou kreye plis espas pou nou kapab wè kijan n ka fè batay la pi laj. Mèsi 27. Mèsi frèm moun kap batay pa mouri. Moun kap batay pa mouri se te 27 pwotestatè a nou tap resevwa jodi a ki tap pale nou sou pwojè sa ki sòti ki pote non Dezakò Mizik ke m ap envite w tande kounye a sou 94.5 lan, si w potko tande l, men m konnen anpil nan nou tande l deja. E pa bliye al swiv atis la sou 27 Rocklo HT sou YouTube lan, kite kòmantè, di kisa w panse de mizik la. E li anonse yon ti pale sou CPA sou paj TikTok li ant demen oubyen aprè demen. N ap swiv, men jan atis la di a li pa espere twò gran bagay sou konsèy prezidansyèl la. Bon se atis lan ki pale, se li menm ki ap gade kisa ki ap fèt e pou li mete yo an mizik. Dayè m toujou di nou sa, atis yo se pa pwofèt de malè yo ye, se sa y ap viv chak jou yo mete an mizik pou yo pale pou moun ki pa ka pale yo, paske gen de moun ki pa ka menm sòti jounen jodi a al manifeste e vwa pou yo ta jwenn mikwo pou yo pale, se atis yo ki ap pale pou yo. Caraïbes FM. Non, nous sommes Caraïbes FM. Voilà ce qui est bien dit. Dezakò avèk 27 Rocklo and Fameuse Maude. Boutik mizik, konpa, raga, reggaeton, vodou. Boutik mizik, hip hop, jazz, rasin pou ou. Boutik mizik, gospel, rock and ga, chansonèt, chouchou. Boutik mizik, afro, techno, dancehall pou ou.